Yo, men Bimbalo. Sa k pase? Sa w konn pou m vin avèk mwen la? M pa konnen non. M anvi bat yon moun. Kòman w anvi bat yon moun nan men? Ou wè jounen an kòmanse, m pa jwenn okenn nèg ki fè yon erè. Monchè, m pa jwenn nèg ki fè erè vre non, men m tèlman anvi bat nèg la pandan w ap di sa tou men. Non monchè, zòn sa genlè pa gen vakabon. Bon w konnen moun ta vakabon e laplezi nou ye menn, e pa yon nèg ki fè erè menn. Zanmi e teste pou n ta teste pou n wè si pa gen vakabon isit la wi. Epi, lwa penal la pa konn sa non, e mèt de sitwayen. Men, nou nèg k ap bay pwoblèm yo, nou renmen lè n kwaze avè yo. Sa n ta fè la nou di teste a la? Bon, m pa konnen, tcheke yon bagay, kraze mayo, tcheke yon bagay. Sa fè nou sou 2 mò la wi menn. Ok, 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 bon m di w sa. Jan lèzòm renmen bagay ki pa pou yo. Sa w panse de telefòn sa? N ap depoze l atè a, depi yon nèg met men sou li brother, yon plezi ap gaye. Kite m di w, gon telefòn tou nèf nan men w. M pa vle pou yon nèg al pran l epi pou w vin. Men distraksyon n ap bay tèt nou, nou sou yon pòs men pòs la deja frèt deja, men distraksyon bay tèt nou plezi. Men sa n ap fè, n ap met telefòn nan la. Nenpòt nèg ki met zin li sou li, plezi ap gaye nan fyèl. E nou menm, ki kote n ap ye? Sa w di? Kote n ap ye? Se bagay ki senp wi, nou ka. Nou pa twò, nou pa dwe twò lwen non. Nou ka tann la wi. Sa la monchè. Ey, tande gon nèg k ap vini. Sa bon telefòn? Shit man. M ta pran li men zòn sa tèlman gen malfektè, gen dwa moun yo bezwen manje. Se pou mwen yo voye yo pa jwenn mwen. M ale tande. Poukisa? Poukisa l pa pran l Megby? Poukisa l pa pran l menn? Ah monchè misye gen chans wi. Sa se yon gwo lwa wi menn. Gad yon vye krim pèdi la mesye. Misye gen tout espri manman l ak papa l yo dèyè l wi menn. Misye enbesil menn. Misye ka pran bagay la menn. Jan n bezwen plezi la. Epi kòb sa ap fè bri nan tèt moun. Yo. Men de nèg ap vin ankò wi. Epi n ap kite l, n ap kite l pou yo. Sa, m konnen nèg sa yo. Mesi, mesi, mesi. Yo, lanmou sa menn ti fanm nan domine menn, tèlman damou ti fanm sa menn. Wè ti fanm sa plede Bon ti fanm mwen frè, bon ti fanm mwen menn. Se yon bagay ni tou, e grangou m grangou wi menn. Non, ou pa janm pa grangou menn. Oh oh. Bon, byen, bouch mwen pa fann. Bouch mwen fann tou. Bouch mwen pa fann. Pandan nou lari a tande menn. Sa n ap fè? N ap chache bagay pou n bwè. Sa w gen la menn? Sa w genyen? Gad a jwe. Gad yon kaka. Yo, sa yon telefòn menm? Ou bon byen jan la vin mande m sa si se. Yo, li resan wi menn. Kontwòl monchè menn m ap. Met kontwòl, met kontwòl. An nou pa pral tounen an ale monchè. Haa nèg sa yo fidèl. Nèg sa yo a mòdi a lamson. De nèg ankò. Mo fransè sa menm vin pa aza wi nèg sa yo mòde nan lamson an. Nap chita la monchè. An nou chita. Yo m pè men. Kyèt, ou tande vye bèt sa kap fè bri a la l fè m pè men. On poul wi menn. On lach menn. Bay bay bon pwason. E yo pa fè twò lwen non. Ebyen gad kote yo vin chita. Kot baton an? Ah monchè, jodi a pa baton nap aji monchè. Baby, baton an. Zanmi, pa gen baton nèg sa yo e vòlè yo ye. Men kenbe sa. Non monchè. Ou pa bay nèg yo yon ti zanti tande zò kout baton lòt bò a menm. Zanmi m pa sou bann bagay ou pa mete atè pou yo bay m zam men ni krim ou vi fè. Sa k pase n bal kout nèg yo? Non monchè, fò n amize n toujou a nèg yo. Telefòn ou an. Ou pa renmen l? On zo telefòn wi menn. Gwo machin 18 nan. Yo, ou genlè pa renmen l. Ou genlè pap banm fè ti kout. Nou ka m ba w fè ti kout. Anbyen, jan nou pral sèvi avè l, e mwen m te wè l. Pase jan mwen ap gad telefòn nan lòt bò a genlè yo renmen m ak lak nan men yo a. Telefòn ou an. Telefòn mwen nan men nèg yo. Ou fò banm fè ti kout la vre. Fè ti kout monchè. Yon lè w fè ti pale, yon lè m ap fè ti pale tou. Woy! Sa l gen, woy, sa l gen la menm, men l ap vibre nan menm wi. Sa k fè w sòt konsa? On apèl ki moute sou li menm. An, on apèl anben se pran li menm. Ki dwa kòb y ap pran sou li? Siste menm. Mwen fèk jwenn yon telefòn pa pou mwen ki t ap rele. Pran l, pran l. Alo, kiyès sa? Mesye, misye yon ajan vòlè an gran. Misye reponn grav wi papa. Men telefòn sa e pou nèg yo li ye men. Mezanmi anfòm? Wi, banm di w, e mèt telefòn sa ou ka pase m li silvouplè? Non, telefòn ki nan men w lan pou ou? Eskize m wi si m fè yon bagay ki deranje w. M mande w si telefòn ki nan men w lan se pou ou. Oh. Mèt la, sa yon telefòn pa m li ye menn. Telefòn nou achte nan. Oh oh. Bondye tande. yo. M ap fè espre m di yo pa jwenn sinyal pou n ka bloke sim nan. Tande. Alo! Kòman? Kòman w mal tande mwen? Telefòn nan men w gen pwoblèm rezo? Nimewo telefòn 9 ki nan men w? Bendjee, m pa ka konprann non menn. Gen de pwoblèm rezo menn. Ah, bò isit la pou sa m ye. Genlè sim nan pral bloke. M pa konn sa k fè sa menn, m pa ka tande. Alo? Isit la, e. Alo? Sim nan genlè k pral bloke. Sim nan genlè pral bloke. Alo? Misye di kaka se sim nan. Enben, non, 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 pou anyen. Nou ka pale, ann pale. Mèt la ou twonpe frè. Non monchè, mo sa w di a la pa egziste menm. M twonpe. Ou konn nimewo sa pase m? Eh, nou twonpe. Hein? Non monchè, nou pa ka twonpe monchè. Alo? Alo? Misye koupe. Genlè e mèt nou wi. Genlè sa menm. Koukou. Hey. Èske la te Anfòm? Kòmandan, nou anfòm wi. Sa n ap bay la? Nou fè ti chita la, pa vre? Nou anfòm wi, nou chita la, n ap distrè, nou distrè nou konnen. Ok, ok. N ka fè ti chita bò kote nou an? Wi, alèz. Nou ka chita. Oh, ou gen sou telefòn wi? Bèl mak wi. Wi, oh wi. Lòt jou la, lòt jou la n achte l wi. Tou nèf wi. Ki mak li ye? Telefòn sa chè menm wi. Nou te sanble kòb nou achte l. Ok, ok, ok. Wi, lè w achte bagay ki bon, wi, lè w achte. Bèl telefòn kòmandan. M kontan wè nou wi. Wi. Nou menm tou nou kontan wè nou wi. Chèf la, ou gen bèl zam wi chèf la. Mèsi bokou wi. Men telefòn ou ap sone wi. Woy, pou afè la, genlè e manman m wi. Will you keep quiet? Alo? Alo? Wi, alo? Alo? Wi, chèf la, eskize nou, m genlè twò pran pou gwa, n ap pede soti nan bawo a wi. M pa kwè sa ka koz sa, monchè. Chèf la! Ban m voye apèl mwen ale. Ban m voye apèl mwen ale. Chèf, eko l fè, wi, fè eko. Eko l fè? Wi. Ok, talè. Pa mwen sou bay zanmi. Talè, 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 ban m fè yon tchèk ankò. E men telefòn ap sone. Chèf la, kay, m pa konnen, kay konpayi a wi. Pran apèl la non. Pran apèl la non. Pran apèl la Bendjee. Pran apèl la non. Alo? Se pa mwen t sou bay. Non. Oh. E pa m tande w nan telefòn mwen an? Ou konnen nou chita aprè, eko l fè ankò wi chèf nou. Kat sa eko a fè? Ou si ke se yon eko sa ye? Wi. Sa di la sa wi kòmandan. M tounen ka pase kòlèg ou ale. Zanmi pran telefòn nou non zanmi. Alo? E pa mwen t sou bay toujou ou menm? Non. Gade m tande misye toujou nan telefòn nan. Kòmandan eko l fè wi. Eko sa genlè pwisan big. Wi. Eko sa pap janm sispann li menm. Pase kòlèg mwen telefòn nan. Kòmandan jan nou di la eko. Pase kòlèg mwen telefòn nan. Gade pou wè kòmandan. Kòlèg. Sa k ap fèt? Sa n ap fè pou eko? Monchè, nou genlè fout chak nèg yo yon fik bwa. Chak nèg yon fik bwa? Mesye, m ap fè nou pale wi. Non men kiyès epi kiyès ki vòlè telefòn nan? M pa konn anyen nan bagay telefòn. Ki bagay jwèt kawo sa nèg yo ap fè m la? Kòmandan, nou pa konnen de telefòn non. Mesye, yon dènye fwa ankò. M tande y ap pale m de yon Bendjee. Kiyès ki Bendjee a e kiyès ki vòlè telefòn nan nan toulède a? Will you keep quiet? Epi bay misye yon ti gaz mwen motè a mal mache l pa vle pale. Mesye banm kiyès ki Bendjee a? Chai! M pa konn anyen non kòmandan. Sa misye ap vin di m la? M pa konn non menm. Kòmandan, e pa mwen ki Bendjee a non. E ou ki Bendjee a? Non, mwen menm Mwen sispèk. Non, e pa mwen non kòmandan. Banm telefòn ou vòlè a. Mwen menm m pa vòlè telefòn non mwen, m pa konn anyen nan bagay telefòn non. Baby, bay misye yon ti gaz, motè l ap mal mache. E ou ki Bendjee a? Non mwen menm non kòmandan. Ou pa Bendjee, ou pa konn kiyès ki vòlè telefòn. E ou Bendjee a? Non, pa mwen non kòmandan. Men Bendjee a se alye nou. Misye mwen menm, misye mwen tande k ap pale ak Bendjee, m pa konn Bendjee a non mwen. Ou konn sa w pral fè la? Ou pral bay adrès Bendjee a pou mennen m al wè Bendjee a. Epi degaje w non! Ban m adrès Bendjee. Kòmandan, m ap fè yon bagay pi senp pou ou. Ki bagay ki pi senp ou pral fè la? M ap rele l. Jezi! Rele l pou kisa? Ou gentan rele l pou di l lage pye l? Non, m ap fè l vini, m ap fè l vini. Ou ap fè l vin la? Wi. Bòn ide, monchè, rele misye. Will you keep quiet? Epi fè rapid, fè rapid. Kòman nou pa bezwen, pa bezwen fè kòlè non. Epi, mete w prè lè misye fè yon fo nimewo la, vin sèvi yon ti apèl. Non, mwen menm. Voye apèl la ale. Ring. Yo, Benji! Ring. Yo, Benji, sa k gen la bad boy? Mwen menm poze menm. Will you keep quiet? Yeah, Benji, tèt frèt. Yo, monchè, sa k gen la, ban m di w pa w la, pou di l vòlè telefòn nan, nou gon bon bout bagay cho pou ou la, wi nèg. Yo, ki bagay radòt ti radòt bagay di l bagay ti telefòn ap pale m la? Ou pa wè dènye kou n te fè, ou pa wè kijan l pase menn? Yo, m pa nan bagay di l bagay ti telefòn menn. Non monchè, m konnen w pa ti vòlè monchè. E pa sou kou telefòn m ap mete w ankò. La m ap mete w sou dil pou n frape, pou tou leve atè a la menn. Bon bout bagay nan men do a cho. Oh, sa w di m la ki bagay serye wi? Yeah, bagay pou rich, bagay kòmsi n ap frape bouda rich pou tou milyonè. Ou konnen konsa m fonksyone kounya menn, si gen bout bagay atè a menn m ap deplase menn. Yeah, yeah, pa gen cho non. Byen rapid vini bro baw vini vin fè lajan bòlè n ap frape bouda w la e ti rich nou pral fouye. Epi m ap voye lokalizasyon ba w. Yo map pull up sou ou kounya frè oh. Byen rapid, rive sou nou kounya la menn, fè rapid. E make sure m jwenn bon Bendji a. Kyèt! M pral boule sa wi. Tenten resi fon bon deal wi. Banm tou ale. Yo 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 mesye sak pase nou? Bon bon nou sou dil mesye e konsa nou ye sak pase yo m pa kache diw m pa gen tan a pèdi nou men wè dayè menm a zam mwen m pa mache m konnen nou tou prepare mesye m diw sa Jimdji pa rele m pou granmesi sak genyen menm nap lè nap kase a dim non yo mwen m wè gen kadna mwen map vole l ou konnen w gangsta m ye ou nan dòmi frè. Yo mesye sak pase mesye Mwen mwen pou n pale nou ret la Ki ki tenten misye ap fèm la yo yo pale avèm non mesye Men nèg yo tounen bèbè ki tenten misye ap fèm la li menm. Vrèman sou bay. Mwen ki mare men wi non men, non nouvèl m sot pran la wi. Sak pase menn? Madanm mwen rele m kareman li di m gen gwo pwoblèm lakay la, m ap fè tèt cho. Lè w wè m tounen an la, ah mwen mesye kòman sa w pa fè tèt cho a menn? Se pa anyen grav. M rive li di gen pwoblèm. M sonje m achte yon galon lwil met lakay la kòm pwovizyon nan kwen kay la, m lage konnen konsa n je bay yo. Li di premye fwa l sèvi a lwil la la kounye a la, pandan l fin fè manje avè l, pandan l pran lari talè a la, pandan l ap mache l santi l ap kouri pou kò l. M twouve sa biza. Kounye a se nan aprè m al fè konstate sa k fè sa menm, li di m se lwil la lè m al gade. Se yon lwil machin, lwil motè machin, mwen mwen fè manje avèk li. Oh! Achte lwil motè met nan kay ou menn, ou anraje menn. Se pa fòt mwen menn, m t achte l nan fènwa. Wè m ap fini wi bi. Gen pwoblèm vre wi, pandan w ap di sa tou papa. Gran papa m te gon towo bèf menn, gwo towo bèf yo, bèf zebi yo, sa ki gen gwo kòn yo. Depi w di towo wè l gwo. Wi men, li mare l nan poto zanmi. Gen yon way ki tonbe sou bèf la, l tou fè yon ti bèf wi men. Li tou pouse yon ti bèf rapid, bon menm gran papa m sezi. Bon bagay w ap pale la menn. Oh, kòman se bon bagay m ap pale a? Kòman w esplike bagay sa menn? Towo bèf la pouse yon ti bèf, sa vle di. Sa vle di sa m di la menn, yon towo fè ti bèf epi loray ki kale ti bèf la menn. Oh, m pa, e pa loray ki kale l monchè, se bèf la k pouse l menn. Yo men bi, ou grav wi papa, ou bezwen azil, e bay sikatri, serye, ou grav wi. Kisa l nan la zanmi sa ap vin di m la? Sa vle di, istwa sa m pa kwè ou viv li, yo di yo di l, kounye a ou kwè ladan ou vin esplike m yon bagay. Ou wè bagay la ak de je m kounye a w ap di e di yo di m li. Fò w veye w menn, se ou dwa konte pou kouri. Non ou grav, ou grav wi, ou trè grav. Zanmi si m ap devan je m wè. Ou kote li towo fè ti bèf men bi, sa w vin di nan figi moun la menn. Epi yon loray ki kale l ankò menn. Gade sal malaza misye. Tèt ou pa dwat menn. Yo zanmi m balo. Wi ou menm balo. Ou grav wi menn epi li konfime istwa a wi menn. Wi la kòmandan. Ou pe la bon m poze w kesyon. Wi. Wap tande? Wi. Ou konn tande towo fè ti bèf? Non. Oh. Oh kòman. On loray ki tonbe sou towo a, sou towo bèf la l fè ti bèf wi menn. Misye di on loray tonbe sou yon towo l fè yon ti bèf. Ou de peyi pwoblèm? Kòman m di w, kòm nan viv sou jodi la yon peyi pwoblèm. Sa konn rive. Sa gen. M gon matant mwen gen lwa. Li grese yon grenn pye l. E kote l nan yon ti boutèy kitèks. Ah ah. Woy. Misye serye? Fò m mande misye se pa manti l bay. Lage pye w. Ale. Delase m di w la. Zanmi. Voye m zam nan. An nou tenten mesye. E pa misye pa dwat non men, li se senye men. Yo, gade yon peyi mesye, prèske tout moun yo prèske fin ale wi men. Enben ou pye dèyè yo, tèt ou pa dwat tou non men, m ap swiv yo wi. Kòman w ap swiv yo a? M pap fin avè w, gade se ba ou di a yon ti bagay li ye men. M ba misye yon verite kounya la misye menm li ret la ankò. Tande men, fò w veye w nèg bi. Genlè se yon kote pou kouri wi men. Bon, si y ap veye m yo p ap veye w tou. Non monchè. Sa madanm yo? Sa k pase gason? Nou la nou poze. On bagay m ap mande nou la, silvouplè. Ki misye frijèt frijèt li mande moun bagay. Sa w gen pale dirèk. Eskize m wi sè m ap bay pou nou. Tant mwen an, grangou m grangou konsa wi. Ou grangou pa t manje yè? Se pa sa non, ensidan ki rive lakay la. E pale vit non men ou wè gen lanmò la. Ok, ok, ban m di nou. Manman m k ap fè on bouyon, li achte fèy, bannann, Li m al achte yon tèt bèf tou. Kounya la m te di manmi piga l mete l wi. Sa w konnen, li rache tout bagay, li mete tèt bèf la sou ba yo. Ou pa konnen, li voye m al dekouvri chodyè a. M pa ni bannann, ni fèy. M pa wè sèlman tèt bèf la m wè k rete. Sa k pase? Kote bannann ak fèy fè? Tèt bèf la manje yo, chèf mwen yo. Oh! Pa manti bay? Ou raple kwè m. Matisan toujou. Shit, mesye gen yon nèg ki tire sou mwen. Tonnè boule m, a dan m kenbe bal lan. Mesye! Bendji, mesye, sa m konnen pase m mesye. Mwen ke nan cho mesye. An kisa mwen ke nan cho? Yo, e konn gon timoun lakay, ou pa konn timoun ki lakay la menm, tèlman dezòd frè m. Mesye, nan je nan tè, e kon grenn wòch antre nan tou zòrèy li. Oh, oh. Sa k pase w al lopital avè l min? Lopital? Bon nou konnen m bon nan, mesye, a kisa w panse m retire grenn wòch la nan zòrèy li? Ou retire l? Wi. A yon poto elektrik wi menn. Mesye oh. Poto elektrik wi. Yo, Bondye pou mwen mesye. Gen toujou. Timoun nan manke mouri. Sa sak fè l pa mouri menm? Yo, chans mwen pat gen kouran anlè a. Epi misye, li nan gwo dwòg. Pa gen toujou? Yo, m poko janm di anyen la menn. M gon patnè menn ki gon fanm menn. Li di l pa tap janm fè pitit an Ayiti avè fanm nan brother. Pandan fanm nan ansent pou misye menn. Misye, timoun nan vin fèt brother. Pandan timoun nan fèt, timoun nan soti yon gwo galil nan menn brother. Tankou piti sa, l fèk ap fimen bòz. Yo m pral nan Florida tou. Ti tèt li piti. Sa w di m la? Konn se blag men. Se gang wi, se gang wi. Yo, pandan m ap di nou sa, lòt jou pase, m pull up Matisan. M al apye min. Tèt misye cho wi mesye. Misye se yon nèg ki gen prensip. Mesye, m ap pase sou wout la. M wè yon fi kanpe yon gason. Ale madanm a mouche. Kounye a la men, m voye je m. M wè misye gen yon tatou, yon M14 la l. Ki bò? Nan vant li? La l wi. Misye la men, misye ap grate, l ap grate. Pandan misye ap grate a, m pa konn se men l k al tonbe sou gachèt la. Pow! Fi a mouri. Sou fizik misye son anemi k ap pete fyèl li, jwè ap ranse, epi l ap montre nou. Ah sa yon ti mò. Di m la men. Sa fizye l men nan grate, grate. Bagay serye w pale la men. Se tout fanmi an nèt ki fou la wi. Ka gen gwo kay nan san yo. Mwen menm m pa kapab ankò non m pral pran nèg yo wi papa. Matisan toujou. Shit, mesye gen yon nèg ki tire sou mwen. Tonnè boule m, a dan m kenbe bal lan. Mesye! Sitou nèg ki kenbe bal ak dan l lan. Ou ret sou plas m fè w esperyans, m pral frape yon bal nan dan l la. Non, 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 ban m di yon ti pawòl. Enpe boulone, di an kreyòl, di l an bon kreyòl. Ah, m ba l monchè. Kanpe la, monchè. Yo. Sa k gen la a? Ou wè tan an vrèman epizan. Baz, li fè frèt anpil wi men, e pa epizan sèlman non men. M pap ba w manti sa tout ti kawòl mwen anvi fè glas wi la menn. Baz mwen m ap chofe pa m nan la baz mwen a ti grenn sa. E maton rete nan bwa telefòn ap voye tèks sou pòs la menn yo. Sa ka kwoche konsa ak telefòn sa menn. Zanmi, e ti fanm m t ap pale w la wi menn. Oh, mwen wè sèl volim jènjan k moutre w papa. Se pa volim jènjan monchè. Sa k tonbe pou ti fanm sa menn? Ou poko janm bon toujou? Oh, pa bon, bon m gentan fè plizyè kraze monchè. Bon, sa k pral etone w plis? Poukisa w konnen manzè di l renmen m? Pou cheve m menn. Poukisa w di l renmen w? Pou cheve m. Oh my God. Sa k pase? Ou kwè nan manzè Megby? Kòman m pa kwè nan li a menn? Ah, e depi lè yon kòripsyon kòmanse Megby, manzè pa fè peyi menm non. Li renmen pou cheve w Megby. Sa, jan w ap pale la, sa cheve m gen menn? Oh! Epi, lè m gade cheve w menn. Sou tan esklavaj men endijèn nan t ap goumen, endijèn t ap goumen pou ba nou endepandans. Nèg yo te wè kalte pwodwi ki nan tèt nou, pa t ap janm an pàn boulèt non. Ou serye? Non, non, e konsa pou madanm ou pale avè w menm, si w fanm renmen w epi l ba w reyalite a anfas, natirèl men l ap ba w manti menm. Bon ou menm, si e sou tan esklavaj zanmi, ou gen, ou chaje pwoblèm wi. M t ap gen men, m t ap se yon vrè ayisyen, m t ap goumen pou peyi m baz mwen. Ou t ap yon vrè ayisyen. M t ap nan do Desalin, m t ap ba dwa l wi. Esklav yo t ap touye w paske ou gen koulè rabi sou ou. Fransè yo menm yo t ap touye w paske w se yon wont pou moun ki gen koulè sa zanmi. Ou fistre la! Ou janm wè yon moun koulè sa? Apa de polonè, ameriyen, alman ki gen ti koulè sa bòdè. Mwen k pou al an Ayiti pou fè w defas wi Mekbi. Yon moun k ap benyen nan kras yo monchè. Oh. Mekbi, an pa pran sa mannken enstitisyon an Mekbi? Mannken? Bon ok. Kòm w ap pale la, kòm w ap pale la m pral fè w konn yon bagay. Mwen menm mwen si m ap dekri w, fè konn sa m ta pran yon kaye m ap dekri w Mekbi ak de fèy zòrèy sa ki nan bò tèt ou a tankou de antèn parabolik. Konsi nou tankou se kote ti bagay chen niche. Bon, non sèlman sa tou figi w a konsi se ti pis ki anemi. E Shrek m t ap leve wi. Men sa diferans ke Shrek genyen, Shrek kran li raze men ou menm w a yon pakèt boulèt, de milti boulèt nan pou tèt ou bòdè. Zanmi, w ap pale de zòrèy moun la, e zòrèy ou gen la? Baz. Ann fè yon konkou! Konkou wè kiyès kòmsi depi nan kanpe ki ka akseptab. Pa di bo gason. Bon, si w ap fè konkou la, gen moun pou fè konkou la, pa gen jiri la non. N ap jwenn. Yo, m ba l ou, bon, men jwè sa la. Avanse gason. Non fistrasyon. Ou mèt vin kanpe nan mitan monchè. Kanpe, kanpe la, kanpe la. Bòdè, gade. Bòdè, yon senp kesyon m ap poze w. Wi. Èske w onèt? M ka degaje m kòmandan. Ou ka degaje w, kanmenm se akseptab. Lè w ap gad misye, cheve sa yo k nan tèt li a, èske se cheve yo ou wè yo ye oswa ou wè yo sanble ak kaka kabrit? Kòmandan. Pran san w, pran tan w pou w reponn a la bòn kesyon. Bon, m wè tèt nou ti jan di boulonnen, kòmandan. Pale kreyòl papa m, pa gen kominikasyon kreyòl k ap fèt la. Non, non, bon m di w. Enpe boulonnen, di an kreyòl, di l an bon kreyòl. Ah, m ba l monchè. Kanpe la monchè. Èske w pa wè misye tou gon vye koulè kras sou li? Koulè kras. Kras? Wi. Pran san w piti byen gade. Ah, mesye. M pral, kòmandan bon wi. Monchè, ou fin pale ou mèt ale bwòdè. Bon, ou mèt ale. De bo gason ki la mesye. Yo, m ba l ou. Kòman? De ki sa k la? De bo gason. Sa w atann lè w di bo gason, sa vle di? An kreyòl, sa k bo gason an? Pale vit non. Mesye, achte m al achte wi. Sa k bo gason an, reponn. De moun ki bèl menn. On moun ki bèl? Wi. Se pa moun sou bay? Non, kòmandan. Misye merite yon koreksyon otomatik. Wi. Oh. Mesye sa son kle bifèt wi. Non, se kle machin nan wi. Ou street, ou street. Veye, veye, m pral men. Ey, machin sa ka brase men. Sa m wè la men, bon dil wi frè. Yo, m pa manje depi maten men, fò m sonje wi men. Yo, ey, si n pa ka avè l, menm pouse n ap pouse l, nou pral avè l wi men. Li fèmen. Ann pouse l, ann pouse l men. Pa pouse fè enbesil. Manje pou l manje kote. Pouse pa la non men. Di misye m poko manje la pran franse. Eh, mesye sa ki la mwen nap pouse machin nan konsa? Chèf mwen, yon ti foto nap fè la wi. Yon ti foto nou tap fè? Wi. Ah ok, machin sa e pou nou? Wi, wi machin nou nap fè foto. Ah ok. Men e machin nan e machin nou? Wi, se machin nou nap fè. Ah, ti foto nap fè? Ah ok, machin nan e machin nou? Wi, wi. Machin nou wi. Ok, degaje nou mesye. Ya. Eh, mesye sa k gen la? Chèf la. Ou menm pran w la. Se pou tounen. Machin nan e machin nou? Wi, wi. Ban mwen kle machin nan ansanm avèk tout papye a. Misye k chofè a, mwen m se chofè a dwat, misye se travayè. Ah, ok. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen! Oh. Mesye, sa se yon kle bifèt, wi. Non, se kle machin nan, wi. Se lè m twonpe kle kòmandan. Twonpe kle. M konnen m malad nan je. Mesye, sa se yon kle kay, wi. Jezi! Oh. Men mesye, oh, e pa nèg yo ale? Sa se yon kle bifèt yo di, e pa vre? Wi. Ah, ok, ok, kenbe l. Ou pral montre m kot bifèt sa ye. Oh, ki kaka sa? Oh! Ki kaka, mesye? Fout lage sa, men. Se mwen ou ye? Kanpe la, men. E pa manti w bay. Alo. Bon, w tande m epi w konn ou pa tande m, frè m. Wi, frè m, Golyat nan manje fèy. Enhen, misye nan labouyi jiwòf, fò n veye misye, li sou katye a. Non, monchè, ou konnen mwen m se yon atoufè m ye. Mwen m poze m la brother. M ap veye anba yo, m ap tann yo fè erè yo kole sou mwen epi m dilèt yo. Ebyen sa menn, se nou pou voye je sou nèg sa yo k ap gate katye a menn ak vye mès sa menn. Hein? M pa konprann. Ebyen pale m tande w non. Sa w ap di m la men. Oh! Ki kaka sa? Oh! Ki kaka mesye? Fout lage sa men. Se mwen ou ye? Kanpe la men. E pa manti w bay. Talè n ap teste vòlè sa. E poutèt sa m te mete l la. Li la. M te bezwen ke m yon ti vòlè. Si m pa t met pyès sa, fout m valiz la. Lage. Gade. Ou te mete, epi kouri. Ti visye sa yo konsa pou n kenbe yo wi Megby. Kote w te ye? M pa t konn si w te la non. Misye manke bon sou wi, si m pa parèt la. Mesye woo. Epi se fè l ap fè fòs avè w ankò wi. Vòlè yo angran kounya mesye. N ap pare pou pwochèn nan brother. Poze w, poze w. M pa sou anyen la non baz. Ou pa di m pa sou anyen min. Ki tip de nèg ou ye min? Oh, gad on nèg min. Ey, mesye, sa k gen la? Poze blòk. Sa k gen? M gon valiz lajan, mesye. M gon valiz lajan. Valiz lajan, sa k Mesye, m pral pran l, gon patnè k goumen avè m ki pran l. Talè. Men m pral fè yon mal dèyè l. Sa k jwe lajan ladan l? Lajan mwen, lajan mwen valiz lajan, lajan gonfle mwen. Lajan. Yo goumen avè w min. Wi men, gon patnè misye goumen avè m li pran l men. E aprè? Kounya la, m kite l nan men l, men li gwo nèg, pi gwo nèg pase m. M kite l nan men l kounya m vin fè yon plan la fò n ale pou n ka pran l. Ann ale. Fò n kijan nou ale pou n ka pran l. Oh, enben Bendji aslè nou ye menm. Bay monchè. Pran devan, mwen ma misye ap vini. Ok, m konn kisa m pral fè, ale. Pa gen cho. Nan ki blòk, nan ki blòk? Lòt bò a menn, bò ti blòk la menn. W ap wè misye chita sou yon bagay. Nan koub la, nan koub la, nan koub la. Oh, an chalè, an chalè. Yeah, yeah, yeah. Bay, bay, top, yo. Ann ale, n ap planifye, n ap ateri. Nèg sa yo pran pòz, depi yo wè bagay moun atè e pou yo l fèt. Oh, e pa misye sou liy nan toujou. Yo! Ret sou liy nan non. Kman sa w ale, papa? Monchè, m ap met kèlke ti vòlè nan zòn nan an valè la. M ap teste yo, man. M anvi kase tèt de twa la baz mwen. M met yon ti enpwovizasyon atè la. Chak sa k manyen l yon souflèt m ap bay. Jodi a m sou souflete tout nèt. Bon m di w monchè. Sa l ye la? Anyen non man. Oh, oh, mete. Sa l ye la? Kisa m fè mesye? Kisa w fè? Atè m jwenn. Ou te plante valiz atè a? Se yon pye manyòk, yon pye bannann? Pa atè e pou chen l ye. Se met atè a m te mande w. Ban m atè e pa pou chen l ye mesye. Oh, m pral fè w jape monchè. Atè a te plante valiz, se yon pye bannann, se yon pye manyòk. Nèg sa yo pa vle bagay atè menm non yo menm. E konsa m teste ti vòlè bò isi. M pral fè misye jape. Kòm ou di bay atè e pou chen, talè w pral wè la menm. Oh! W ap degaje w jape bagay. E pa ti bagay atè pou chen. Ebyen, e pa pou chen. Oh! Sa sa ye la? Sa k pase misye la li menm? Valiz m jwenn nan ou t ap goumen avè m nan. Zanmi lage valiz la zanmi. Lage valiz la menm. Atè a m jwenn li kòmandan. Lage valiz la. Sa k pase misye la? Valiz la m vin pran. Valiz la m vin pran. M vin a djab mwen la mwen menm. Yo, sa sa ye la menm? Sa bagay sa ye la menm bagay sa ki ak vye sa la menm? Ay djab mwen. On zonbi sa sa ye? Zonbi m. Mek bi malfektè ou konn se zonbi, sa sa ye la on zonbi? Sa on zonbi modènize wi menn. Gad on Nike nan pye zonbi a Mek bi. Gad gwosè baskèt li. Nan pèpè l achte l wi. Mek bi gad on zonbi. E pa mwen. Oh! Fòk nou jwenn rezilta misye. Kounya si n ta vote nou manman li pa t ap bon pou li. Sa n bezwen an? Ale! Ale, ale mache frè. Pale, pale, pale. kontan non. M ap tande w, zanmi m, pa gen, pale non. Mesye, m pa fè yon bagay vre non, mesye. Yo, wè baz, sòlda ou pral fè la pral mennen m kou pa yon baz. Se ou menm ki pran bal la, ou menm yo di m ki pran, tande frè. Mesye, papa, m fòkè anpil wi, mesye. Li fòkè, kòman l fòkè? Li fòkè, li fòkè. Mesye, pa papa m nou di nan vi, wè. Wi menn. Mesye, papa m nou te mande m, wi. M di nou papa m fòkè, papa m sou nèg li neglijan l fòkè, wi. Paske gen defo ki fò, ki fè l fòkè. Mesye, antouka, men papa m. Talè, ou se genlè fimen. Montre nou papa m, lage m non, mesye. Yo, sa yon pòtre w montre nou la wi menn. Yon pòtre, papa m, mesye, papa m. M ap di nou neglijan. Tèt misye genlè cho. Tèt mwen genlè cho, men pa papa m nou te mande. M pa di nou papa m yon nèg ki neglijan li e fimen sèlman l pwòp. Yo, sa n ta fè a misye la menn? Pa la papa m, pa la papa m. Nou te mande. Non, mesye. Non, mesye. Jan piti sa ap bat kò l, sa n gen avè l la? Yo, misye fè yon bagay la menn. Nou gon bagay lòt bò a la, yo di misye ki pran l baz. Lè nou di misye nan montre, lè nou di misye pou l al montre nou paran l, men kiyès moun misye montre nou pou paran l. Ale papa m wi, ale papa m wi, mesye. Misye ap mache pa enmède moun menn, enmède sante moun menn. Misye sa l fè menm wi mesye. Misye konn anpil wi. Ah, ou konn misye? An misye, misye. Ebyen se sa misye montre pou papa l. Yo, misye genlè fimen wi menn. Kounya sa w ap fè nèg yo la kounya menn? Papa m vre wi, papa m vre wi, pa manti m ba nou. Antoulèka mesye, kòm e la misye montre misye kòm papa l mesye, fòk nou jwenn rezilta misye. Kounya si n ta montre nou manman l, li pa t ap bon pou li? Sa n bezwen an? Ale, ale, mache frè. Vin a misye mesye, nou prèske rive mesye. Nou prèske rive. Mesye, antoulèka, wè manman misye? Li pa yon vag nan menm jan a papa l. Nan kaka l t ap pase nou. Manman misye se yon moun ki nan laj, ki nan vyeyès, rive pale avè l swa. Li pa ka tande bri. Misye ap fè vakabon menm. Non, yo vin fin pale ak granmoun, li fè sanblan. Misye ap mache kite ti granmoun yo lakay yo. Mesye, avanse. Tande papa. Ale frè. Mesye, mesye, jan n te di nou la mesye. Ou konn granmoun pa renmen bri, pèkmèl. Mesye, mesye, n pa ka pral fouke nèg la devan manman l konsa. Ou konn sa k pase mesye? Mete nou anfas granmoun nan la. E granmoun mesye. Men manman misye mesye. Jere sa avè l. Son granmoun ki pa renmen bri li ye. Jere kò nou avè l tande. Jere sa avè manman. E, talè. Misye genlè pi fou wi li menm. Misye pi fou. No, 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 no..